valide cho. Vizaj sa yo ke nou menm nou rekonèt yo deja, se Adassa Nedji. Nedji. Adassa avèk Nedji. Adassa avèk Nedji. E jodi a nou pa gen anpil kesyon pou nou, non. Pa anpil. Ti kesyon tou senp e ki pa long, ki pa konplike. Ok, premye kesyon an, Adassa, si ou gen yon nèg k ap ba w lajan, ou gen youn k ap ba w lanmou, e si w ta gen obligasyon pou fè yon chwa ant de an, kiyès ou t ap pran? Pèp ayisyen nou pral kriye. Ah, m pa ka pran toulède. Non. Sa vle di si w gen obligasyon, ou gen de nèg, youn se lajan l ap ba w, lòt la se lanmou l ap ba w. Sa vle di sa k gen lanmou an pa gen lajan, sa k gen lajan an pa gen lanmou. Ou nan obligasyon pou fè yon chwa. Chwa a se kiyès l ap ye? Nan tèt 90 lan la John, sa son penalite. Anfèt, mwen t ap pran sa. Dieu, gen dlo la? Ban m bwè yon ti dlo. Pa bay manti non. Mwen t ap pran sa k ap bay lanmou an. Ah, ou pa ta believe that? Ou pa ta kwè sa? Ok, ou t ap pran sa k ap bay lanmou an. E ou menm, e ou menm, Nedji? John ranje kamera sou mwen John ranje l John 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 pitit gason m ranje kamera sou mwen eske m bon? Bon, m t ap pran sa k ap bay lanmou an, paske le pli souvan moun k ap bay lajan yo, vrèman gen yon difikilte ladan l. Pouse m yon kout po dlo ankò. Ok, sa vle di ou gen pwoblèm avèk moun k ap bay lajan yo. Ya. God have mercy upon us. Dezyèm kesyon, ki kote ou p ap janm kraze menm si anvi sa ta depase? M konprann bagay la se yon bagay ki senp, poutan bagay la trè konplike. Ki kote m p ap janm kraze nan lari? Menm si w ta gon anvi ki depase, ki kote depi w la, ou p ap janm kraze? Nan lari. Etènèl Jezi, fè yon bagay mwen, te m rele blan, m fè blan fè yon priyè mwen. Nan lari. Poukisa w p ap kraze nan lari? Ah, paske m se yon moun ki respekte tèt mwen anpil. Ok. E ou menm? Bon, de menm bagay la, paske m toujou bezwen rezon nan men moun, m pa pral fè l jis si yon moun ap pase pou l wè m, e non plis tou yon kote ki pa an eta, m p ap gen yon rezon pou m fè sa. Ok, sa vle di tout kote w ap kraze a, fòk moun pa wè w? Ya. Ok, yon kote fèmen? Yon kote fèmen epi ki pwòp. Ok. E de chantè pale. Pa rans ki gen isi mesye.